Monica Del Sarto, chargée du programme Scuola Autonome du Consortium Caritas Suisse et Swisscontact. Sur le programme? Parlez-nous du programme du SCOT. Sur le programme en tant que tel? Ok. Donc, SCOAT, ça signifie Système de qualification et d'accès au travail. Et je pense que le titre résume déjà le contenu principal, dans le sens que nous essayons de renforcer le système qui est autour de la formation professionnelle et qui regroupe tous les partenaires, certains ont été cités. Donc il y a le ministère, justement le ministère de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle, il y a le MAST, il y a le ministère du Commerce, et nous avons toute une série de partenaires, des acteurs avec qui nous travaillons. Il y a les chambres de commerce, il y a le Collège national, pardon, des ingénieurs et des architectes, il y a beaucoup des associations au niveau local, des organisations qui représentent la société civile. Donc, beaucoup des instances sont représentées pour renforcer ces systèmes dont on parle. Et quand on dit qualification et accès au travail, ça signifie en deux mots que nous aimerions améliorer la qualité de l'offre de formation en réponse aux besoins des marchés, donc de la demande. C'est ça, en bref, les SCOAT. Merci. Merci. Merci à vous. L'ambassade de Suisse e genyen Contact Suisse e Swisscontact, ki se de enstitisyon ki fizyone nan yon konsòsyòm nan yon kad yon pwojè ki rele pwogram SCOAT, Système de qualification d'accès au travail, e nou te genyen pou nou te bay enfòmasyon, tout sa nou kolekte kòm enfòmasyon pa rapò a travay ke nou te fè. Se vrèman yon restitisyon sou yon ankèt ke nou mennen sou l'insertion professionnelle en Haïti. Kisa SCOAT reprezante pou peyi Dayiti? SCOAT se yon pwojè, e Madam Del Sarto la, se chèf pwojè sa a, ki desine pa anbasad de Suisse. E sa ap chèche, se wè kòman yo ka genyen de moun ki bokou pli kalifye e ki ka gen aksè sou mache travay la. Donk, nan kad sa, avan yo te demare travay sou yon ansanm de patnè, de sant de fòmasyon, de OPC, e ki ap travay avèk yo pou fòme de moun e mete yo sou mache a. Donk, yo te bezwen gen enfòmasyon sou ensèsyon pwofesyonèl la, kòman mache a konstitiye, e kòman nou defini ensèsyon, kisa ensèsyon ye pou nou an Ayiti, kòman nou mezire li, e kòman nou evalye ensèsyon, e ki estrateji ke nou ta ka mye itilize pou gen plis jèn ki fòme, ki rekòmandasyon nou ta ka fè nan kad sa. Donk, nou menm, nou te fè ankèt lan oprè de yon ansanm de antite, antite etatik, sosyete sivil, nou ale nan dè antrepriz, nan dè firm de konstriksyon, nou ale nan dè sant de fòmasyon, nan dè selil d'insertion, e nou poze dè kesyon ki pèmèt ke nou menm nou plizoumwen sène sitiyasyon an, prezante l e an menm tan fè dè rekòmandasyon. E youn nan bagay ki trè enpòtan, se ke nou tonbe sou yon lòt pwojè ki enteresan, se yon pwojè de platfòm nimerik ki pèmèt ke nou ka regwoupe dè antrepriz, dè sant de fòmasyon, dè enstitisyon etatik de la sosyete sivil, pou yo kapab echanje, mete dè politik, montre kisa yo gen kòm politik piblik sou kesyon ensèsyon an Ayiti, e antrepriz yo si yo gen dè zòf danplwa pou yo kapab poste yo, e selil de fòmasyon oubyen sant de fòmasyon yo ka reponn pa rapò a sa, pa rapò a òf danplwa ke yo ba yo. Donk se tou sa n ap fè la e pèmèt ke osi yo echanje dè enfòmasyon sou pwoblèm, sou rekòmandasyon ke yo genyen, pou pèmèt ke nou gen yon amelyorasyon de lanplwayabilite an Ayiti. Se sa travay la. Èske nou chita ansanm avèk ministè di komès? Tout ansanm de moun sa yo enplike nan travay n ap fè a. Nou pa t al wè ministè di komès dirèkteman, men nou travay avèk ministè dè zafè sosyal e di travay sou kesyon an, men sa pa anpeche ke aprè pou nou, paske travay la ap kontinye, piske nan platfòm sa a, n ap pale la, nimerik lan, e tout enstitisyon sa yo ta dwe ensere, entegre ladan l pou bay enfòmasyon, bay de done, kapab edifye tout moun sou sa k ap fèt sou pwojè, sou ensèsyon, sou politik ke yo genyen, e ki ka favorize gen plis jèn ki entegre, gen plis anplwa ki kreye. Ok, non an se Rony Eugé Rogène, Haïti Tech. Responsab SCOAT la, di nou.